Bonsoir tout zanmi m yo, kòman nou ye, nou anfòm? Panse ke nou byen. Jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral aprann kòman pou nou fè très de couture san nou pa ajoute alonj ladan. Byen swiv videyo a pou nou kapab byen aprann. Lè n ap fè très de couture, nou ka trase cheve a dwat, nou kapab fè chema ladan. Byen gade pou nou wè mwen menm jan m trase l. M pral fè 6 très de couture nan tèt mannken an la. Nou menm tou nou kapab fè l. E mwen trase cheve an li trè dwat. Epi mwen byen ti kantite ke m pral trese ti kouri an, li menm gwosè oubyen li menm lajè. Byen gade pou nou wè. Mwen byen gade pou m wè si très mwen li byen trase. Epi nou pral ajoute jèl arebò cheve a. Nou ka itilize Edge Control, nou ka itilize Sheen Jams, e nou ka, e mwen panse nou ka itilize jèl sa tou, m pa konnen, sa depan de kote nou ye a, si n ap jwenn. Donk, e nou pa ka itilize nenpòt jèl. Jan m di nou, se Edge nou ka itilize avèk Sheen Jams. Sa ka rive nou pa jwenn li nan zòn nou ye a, men nou ka achte l an liy. Donk, nou byen sire cheve an avèk jèl la. Nou pase l sou kote l, nou byen sire cheve an. Epi, nou trase nan mitan cheve an pou nou ale ajoute jèl ladan l. Konsa, lè n ap trase cheve an pou nou fè ti kouri an, pou li ka byen trase, pou de bò yo ka byen trase, pou l pa ban nou pwoblèm. Donk, pou nou trese cheve a, nou trase yon ti cheve devan, nou kòmanse. Si nou gen zong, nou ka kòmanse a dwèt nou. Kòm mwen menm m pa gen zong, mwen fè l avèk peny, avèk ti pwent peny ki fen. Byen gade pou nou wè. Donk, tou de bò yo, n ap trase yo, nou bat pou nou trase yo sou menm liy. Swa a ti dwèt nou an, oubyen avèk dan peny lan, sa dan peny ki pi piti an. Byen gade pou nou wè. Epi nou toujou itilize ti dan peny lan pou nou penyen cheve an, arebò cheve an, pou l pa parèt twò gaye, pou nou ka byen fè ti kouri a. E m panse ke lè n ap penyen yon cheve ki natirèl, l ap parèt pi fasil pou nou fè ti kouri a, ki diferan de cheve mwen m ap penyen an la, ki se cheve mannken an, li pa natirèl, l ap pe demare nan men m detanzantan, fò m gen pasyans pou m demare li, pou m ka kòmanse ti kouri a. Men, m panse ke si n ap penyen yon cheve natirèl, li p ap twò mare nan men nou, jan cheve mannken an li ap mare a. Anfèt, pou tout moun ki ta renmen fè tèt yo bèl nan men m, m ap pwofite di nou ke mwen penyen avèk tout kalite cheve. Donk, mwen rete Repiblik Dominikèn, mwen rete Santiago, mwen rete nan zòn Pekin. Donk, nimewo telefòn mwen li sou pwofil chanèl la, li nan kat ki sou pwofil chanèl la. Donk, si nou Santiago, nou Repiblik Dominikèn, nou bezwen fè tèt nou bèl nan men m, a kèlkeswa cheve an, nou ka ekri m pa WhatsApp sou nimewo telefòn nou wè ki sou kat ki sou pwofil chanèl la. Nou ka voye zanmi nou vin penyen tou. M ap tann nou tout pou nou vini fè tèt nou bèl. Ok, zanmi m yo. Anfèt, n ap remake la, mwen eseye ale avèk dwèt mwen. Se vre m pa gen zong, mwen eseye ale avèk dwèt mwen. E nou menm tou, si nou vle, nou ka ale avèk ti dan peny lan, nou ka fè l a dwèt nou. Men li plis fasil pou m fè l a ti dan peny lan paske m pa gen zong nan dwèt mwen. Men, kit nou te fè l avèk zong nou, kit nou te fè l avèk dan peny lan, se prèske menm bagay la. Mwen menm tou, E gen dèfwa lè m pral penyen, m pral mete zong nan ti dwèt mwen, m pral met fo zong pou m ka fè l avèk zong mwen pito. Paske lè w fè l avèk dwèt ou an, ou ale pi rapid ke lè w ap itilize dan peny lan pou fè. Donk, e dèfwa m ap mete zong nan ti dwèt mwen pou m ka fè li, pou m kapab ale pi rapid. Jan m di nou an, byen swiv nou menm tou pou nou ka fè bèl ti kouri sa tou. Donk, mwen remontre nou jèl la ankò, jèl la mwen achte a an Repiblik Dominikèn. M pa konn si gen lòt kote. M fin trase cheve a, m trase nan mitan tou, m pase l, annapre m sanble cheve a ansanm. M pa twò kole l non pou l pa twò fèmen mitan. Mwen ranje l a ti dan peny lan dekwa lè m pral fè ti kouri a, pou ti kouri a li ka byen fèt. M pa rale l nèt ansanm, mwen jis sanble l. Epi ti cheve m trase devan, m pral kòmanse avè l. Annapre pou m ka trase cheve sou chak bò yo pou m ka fè ti kouri a. Byen gade pou nou wè kòman m ap ramase cheve a avèk ti dan peny lan, epi pou m fè ni dwèt lendèks la, ni dwèt le majè a vin pran cheve an pou m kapab trese l. Nou sonje lè m te trase cheve an pou m ka fè 6 ti kouri an, m te trase l nan mitan, m te fè kòmsi peny lan, m fè l kòmsi soti sou do nen moun nan pou l monte pou m vin pase l nan mitan pou l ka trase byen dwat. Donk, m te trase l nan mitan, n ap wè la m gentan ap fè ti kouri, 3 ti kouri ki sou nan premye pati an, paske m te trase l fè 2 bò. Lè m fin fè l pou m al fè lòt 3 ti kouri nan lòt bò tèt la. Konsa nou pral wè 6 ti kouri nou an soti byen egal. Donk lè n ap fè ti kouri sa ki se 6 ti kouri oubyen 8 ti kouri oubyen 10 ti kouri jan l te ye a, mwen konseye nou trase cheve a nan mitan avan. Fè l fè 2 bò. Kòmsi desann, lè nou ap trase l nan mitan, n ap desann peny lan sou do nen moun nan pou l ka dwat. Konsa, si e 8 ti kouri n ap fè, n ap fè premye bò a fè 4, nou pral fè dezyèm bò a fè 4. Si e 10 n ap fè, n ap fè premye bò a fè 5, n ap fè dezyèm nan fè 5. Si e 6, n ap fè menm jan. N ap wè m nan premye, nan sou bò dwat la, la m fè 3 ti kouri, e sou bò goch la m pral fè 3 ti kouri. N ap remake, toule 3 ti kouri yo, yo pral, toule 6 ti kouri yo, yo pral soti byen dwat. Donk, si nou fè menm jan tou, m panse ke n ap kapab reyisi nan stil penyen nou pral fè a. E mwen fini premye pati an, premye bò dwat m te di nou an, se sou dezyèm pati an m ye la. M gentan fè 2 très ladan l, donk m pral fè dènye très lan pou m ka fè 6 ti kouri m nan byen bèl. Si nou pa t gentan swiv nan premye pati an, m panse ke dènye très sa n ap byen swiv li. Konsa pou n byen aprann fè ti kouri, très de couture, san alonj, san nou pa ajoute alonj, nou fè l avèk cheve moun nan. Byen gade pou n wè, zanmi m yo. Swag on the beat. E nou wè 6 ti kouri m nan, li sanse fini. Li fini byen bèl. Donk, mwen tèmine 6 ti kouri a. Byen gade pou nou wè, jan m ap vire ban nou wè. Deja, mwen mande nou pou nou toujou ankouraje m avèk chanèl la. E se nou menm ki pou ede m. M konnen nou renmen ede. Mwen mande nou pou nou ede m dekwa pou m ka achte plis bagay toujou, pou m ka bay pi bèl fimaj toujou, e pou nou kapab pi byen aprann penyen sou chanèl la. Donk, m panse ke si nou toujou vizite chanèl la, moun ki gen pitit, mesye yo, nou menm ki gen zanmi fi. Donk, nou kapab voye yo vizite chanèl la si yo vle aprann penyen. Menm lè nou wè chanèl la li poko moute, se nou menm ki pou fè l moute. Pa panse ke li twò ba pou nou pa aprann sou li. Nou kapab byen aprann penyen sou li, fè bèl très, bèl ti kouri. Konsa, kèlkeswa kote nou ye, medam yo renmen mete fo cheve anpil. Konsa, nou menm tou, n ap kapab penyen moun yo byen bèl, n ap kapab fè kòb nan tèt moun yo. Mwen mande nou pou nou toujou ankouraje m ak chanèl la. Toujou gade videyo yo, ede m pataje yo. Anfèt, m ap fè nou konnen e penyen se domèn mwen li ye, se depi piti m ap fè sa. Se vre, tanzantan gen stil penyen ki parèt, men depi m gade yo, m toujou kapab fè yo, paske m renmen sa anpil. Donk, si nou vizite chanèl la, n ap aprann pa mal de bagay sou li. Toujou vizite chanèl la, zanmi m yo. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Orevwa.